Mesye m yo, pran tèt nou tande. Poukisa? Paske kounya la medam yo leve yon sèl vèldigo pase pa tomat lan bouboun yo. M pa konprann. Pou yo ka fè nou kwè ke yo gen règ yo. E pa nan bagay moun m ap antre non. Dayè se gason m ye tou, m gentan konnen redisman pa dous. Kounya la anvan pou yon nèg fè degouden e pa de dlo w bay non. Konsèy pa m pou nou, avan nou asire ke yo gen règ yo tout bon vre, dwèt nou pou nou pase gade si n pa jwenn san. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. Dayè nou gran timoun nou travèse lari pou kont nou, nou konn pa tomat nou konn san. Koupe sa a mwen tanpri. Sak fè m oblije pale nan bagay sa, paske m konnen gen anpil nan nou ki gen foli pitit. Nou ka kontan mennaj gen règ, n ap tann règ fini pou nou pitit. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Ebyen si n pa tande m nou ka sezi wè nou moute sou yon timoun ki te gen 3 zan 4 an la deja.